kòmsi m wè w yon ti jan fyè, paske w sot byen pase, an? Yeah, m sot byen chire. Eskòt m chire. Ya, ou pa pote nou twòp zafè pou granmesi, non? Alèz, m renmen sa. M renmen kòmsi lè n ap felisite m nan track, man. Èske w wè m chire? Non, gen bagay. Ou konnen w se on tracks m tolere tou. Èske w wè m fè? Se on bèl tracks m tolere. E sa fè kòmsi yo m pran tout tan m, tout san m kòmsi pou m byen jere w. Èske w wè m fè? Depi sou jan w kontan m gentan wè m byen pase. M pa t panse ke w te tout moun sa non. Oh, bon plis ke jan, plis ke jan w renmen m. Aksyon pa t ap ka poze l vrèman. Poze tracks papa, gad level manzè. Plis ke jan w renmen m nan men, gad level manzè, poze tande papa. M sou sa toujou. Non, yo, sa k gen men, m about. Ou epuize? Èske w wè m di m about, ou mèt dore. M ap rantre wi. Yeah, pa gen cho, mèt bat zèl, ou mèt la rantre. Yeah, respè. Pa gen pwoblèm. Ti tracks. Hello. Yeah, m vrèman tolere w tracks man. Yeah, mwen tou. Yeah, yeah, m renmen sa tou. M pap ba w manti, m pa rayi ti tracks lan menm non man. M renmen tracks lan anpil G. Èske w wè m? Epi manzè kon jan l fè bagay yo man. Bagay gay. Bon bagay, bagay gay. Yo manzè fè bagay yo byen. Manzè fè bagay yo trè byen G. Sa fè m tolere manzè. Èske w wè m G? M byen pase, m santi m byen pase. Kè manzè kontan G. Depi w wè kòmsi w fin fonksyone a moun nan la, la yon kè kontan ou byen pase. Ou mèt fèmen je w pou w di w byen pase G. Èske w wè m frè? Mwen renmen manzè men. Ah. Emma, apa w pa manje? Non, m ap manje talè wi, m pa santi m kapab non. Depi m maten w pa manje Emma, sa k pase? E pa anyen non, sof ke m pa ka pran sant grès lan, li deranje m, se sa wi. Ah bon? Non, manje pa ka fèt depi m maten w pa manje l. M pa ka pran sant bagay ki gen grès menm. M pa manje anyen non, dlo sèlman m ka bwè. Sa k pase, sa w gen la? Pa gen anyen, ou konnen m pa renmen lè w pa manje, ou konn sa. E pa fòt mwen, m grangou wi, men se bagay la m pa ka pran chak m pran sant lan ki fè m pa la, ou konprann. Jesus. Jesus. Sa k pase la? M pa konnen non. M jis santi kòmsi lestomak mwen Lestomak ou plen? Ok. Ou konnen si w pa manje tou, l ap fè sa. Sa va ladann. Sa va ladann, sa va ladann. Emma? Emma? Sa k pase la? Sa w genyen? M pa gen anyen, m pa konn si se paske. Emma! Ou pa manje, ou pa ka pran sant grès. Men kounye a w ap vomi. Emma, kisa k pase w? Kòman? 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 Emma, kisa w genyen? Emma, pa di m ou ansent non. Emma? Sezisman fè m ap swe. Emma, sa k pase? Men mwen devine deja wi. Ou ansent? Ah bon? Kounya la Emma, ou konn kiyès ki papa pitit sa? Wi, m konn kiyès ki papa l wi. Ou konn kiyès ki papa l? Ou di papa l sa deja? Non, m poko di l e m poko ap di l li. Ou kenbe sa toujou? Ya, m just kenbe sekrè an. Ou ansent anndan yon kay Emma, ou pa rele papa timoun nan w di l sa? E si l pa pran pitit lan? Ah l ap pran, m konnen e fèt li pral rive la, m te vle ba l yon sipriz. Ah ah. Ah se sa wi, m te vle ba l sipriz la pou m di l ke mwen ansent. Men kiyès ki papa pitit sa menm? Pa di m se ti gason konn ap pede vin fè bri la non. Bon èske w konnen m pou lòt mennaj? Li pa vle di l konnen mennaj mwen pou li m ansent. But pou fèt li a la m ap ba l sipriz la m ap di l ke m ansent. Se sa wi. E sa se pi gwo sipriz mwen pi fè l pou fèt li an. Depi dènye fwa nou te wè n te fè bagay lan, je m pa janm tonbe sou li ankò, li rele m m pa dekwoche apèl li tou sa. Ha! Kounya e si l ta di w pitit pa pou li, kisa w ap di l? Ah! M pa kwè. Epi fèt li nan 5 mwa la. Vant mwen ap gentan men gwosè. E l ap konnen tou men ki valè tan l genyen depi nou t al nan relasyon. M panse l ap konnen timoun nan se pou li l ye. M jis ap fè l sekrè a se yon sipriz. E nan sa m bezwen èd ou tou. Emma, se mwen menm? Èd mwen nan kisa? Si l vin la, tou sa, oubyen l ta voye yon moun vin mande pou mwen, di m pa la, m ap kache. Kounya mwen menm ki pi gran, ou panse m pral rantre nan bagay konsa? M pral sitire w ap fè yon jan de bagay konsa? Èske m pa gentan di w mwen pou kiyès timoun nan ye? Èske ou konnen m gon lòt mennaj? But m anvi fè mennaj mwen yon sipriz. E vant mwen ap gentan men gwosè, m panse ke l ap kontan li menm. Silvouplè sista, kot sa pa ka ede m jere a? Piga lè sa, lè sa vire pi mal pou yo di e mwen menm. Ah, m pa kwè, m pa kwè. Kòm ou di m pou m sipòte w, m ap fè l. Enben ok, mèsi. No matter where your day takes. Freaky, wi. Bon freaky a e frè. Wè bagay la, sa vle di manzè fin itilize m, li tou pa et sou mwen ankò, li tou pa nan tèt shit ansanm avè m ankò. M ap bèdè rele l nan telefòn, m pa fucking jwenn li menn. Wè level la, e di la l trip sou mwen, li trip sou mwen. Pandan m ap plede rele l nan telefòn li, m pa ka jwenn li. Sa vle di li fin itilize m, li bat zèl li, lage pye l. Manzè genlè panse sa pase konsa frè. Sa pa pase konsa mwen. M pral lakay manzè menm. M pral lakay manzè menm pou m konn de ki prevyen, de ki manigans ki fè m pa ka tande l la dje. Oh, on track m byen tolere, epi kounya la kòmsi pou manzè panse l ap vin pase flè nan figi m. Level manzè, manzè papa, m ap prezan, m rele l, m pa ka jwenn li. Èske w wè m fè? Sa vle di l trip sou mwen. Sa vle di l fin itilize m, li bat zèl li. Non mwen, p ap gen sa mwen. M pral lakay manzè pou m konn de ki prevyen, de ki manigans ki fè manzè trip sou mwen mwen. Yo tchwe ansanm avè w la frè, fon jan w frape m Ema. Ema. Ban m di w, e konsa yo moutre w pa M pa bezwen konnen non. M pa tande w, m pa tande w menm, m pa tande w menm frè. Gad level manzè, m pa tande w frè. Ema pa manzè fin trip avè m epi kòmsi pou l panse l ka vin trip sou mwen. Konsa tande papa, gad level manzè. Sa gen menm. Kote Ema? Li pa la. Kòman l fè pa la G? Kòman l fè pa la? Bon e la m konnen l rete w ap vin di m li pa la. Mwen pran level w ap pase a. Oh oh, sa w vin di m la? Gade Ema santi pou l itilize m. Ema santi pou l itilize m. Kòmsi pou l vin lakay mwen, pou l vin fè m byen bougi l epi kòmsi pou l vin panse l ka vin pase farin nan figi m. Ema pa la. Non Ema la. Ema anndan G. W ap ban m Ema jodi a. Vin pran l non. W ap ban mwen li frè. Gad level manzè. Sa k gen menm? Yo rele Ema mwen. E sa m di w frè. Genlè kote tout moun tande e pa la w tande. Ema pa la epi ban m lapè m. Sa y di Ema pa la. Ema pa la. Wè level w ap pase a? Wè level w ap pase a Tchèks menn. Ema pa la, pa vre? Pandansetan yo, m fin envesti tan m wi menn. M envesti tout tan m menn kòmsi yo pou m byen jere manzè. M annik fin byen jere l li tchuip sou mwen. Pa gen cho. Pa gen cho Tchèks. E la m pral pase a level siprèm. Bon level siprèm nan frè. E nèg ou an wi, ki sot fè yon pakèt bri deyò a la. Poukisa w oblije Li sot mete m sou deran. Ou konn wè m nan diskisyon avèk moun bò isi a? Ou gwòs pou nèg ou an, w ap di l ou gwòs. Afè sipriz, sipriz, bagay sa moute nan tèt mwen mwen menm. Moun konn ap fè sipriz avèk ansent? Men ou konn bagay la deja, ou konn reyalite a deja. Ki reyalite m konnen an mwen menm? M te asepte se vre wi, men sa moute nan tèt mwen kounya. Oh! Kontinye asepte silvouplè. Kisa? Nou pa lwen, nou pa lwen, nou se. Piga li ankò non. Kalme sa, kalme, pale avè l byen. Bonsoir. Madam Emma? Non. Madam Emma pa la? Non, li pa la. Kiyès k ap mande pou li? Avoka Ti Linèt. Emma pa la, ou ka pale ansanm avè m wi. M ka pale avè w? Wi. Sa w ye pou li avan tou? M se grand sè l. Grand sè l? Wi. A di si m ap ba w yon manda, m ka bay grand sè a manda a tou. Oh oh. E si w pa jwenn li, ou ka arete m pou li? Non, an matyè penal, la responsabilité est personnelle. Ok. E ou di m e grand sè l ou ye? Kòman w entèprete, èske relasyon konn fèt konsa? Li renmen ak kliyan m nan, li renmen ak kliyan m nan epi kliyan m nan fin rantre nan relasyon, fin relasyon santimantal e amourez, relasyonèl, ou konn ba yo, ou pa konprann? Epi, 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 li pa bay siy de vi. Ah ah. Pale pou moun konprann non. E pa ayisyen w ye? Pale klè, pale. Li lage pye l, li lage pye l, kliyan m nan pa janm tande l. Ou konn sa k tiye m nan? Ou konn sa k tiye m nan nan istwa la? Ou pa ka poze w pou pale. Kliyan m nan parèt la. Oh, e lajan ke m ap depanse pou mwen? Kite mele, men devan lakay mwen. E lajan ke w ap pou mwen? W ap pè sa w pou pale? Kliyan te vini kisa? Ki kliyan? Mwen m avè w kiyès ki chèf la? E kwè m di Izi deja Izi e Ema pa la. Izi fou wi. E li k voye w la? Ema pa la. Ema pa la? Li pa la. Ema pa la? Pa gen pwoblèm. De manda k pral vin nan kay sa la. De manda. E si m frape vye baryè a mwen? Ou mèt poze w. Men sa k te rete a fini a tande. Men moun fou la voye avoka. Hein? Men sa k te rete a. Nan bagay sipriz men moun fou la voye avoka isi an. M tande avoka pral voye manda. Ah e pa bagay ou pa ka ap di l fou. Se sèlman se enkyete li enkyete pou mwen k fè l voye avoka. Eh poukisa w pa fè l wè w menm? Bon ou konn kisa mwen prepare deja sista pou m fè l wè m? On ti enkyetid pandan 6 mwa wap gentan tiye l non. Kounya lè l fin voye avoka ou konn kisa l ap voye isi a ankò? Ah li pap voye ebyen li enkyete fòk ou konprann. Lè l fin ranmase men di moun ki nan lari vin la mwen menm m pap ka sipòte ankò non. Ou pwomèt mwen deja wap ede m kontinye ede m jiskaske m fè l sipriz la. E pa nan sans sa. Ah sista. Gentan gen twòp. Ou pa wè son bon bagay li ye moun nan pa janm tande li voye avoka vin gade èske m anfòm? E ou konnen w stil panse wap panse mal de li ankò? Ah sista. Kote l fè la? Li genlè pa la. Ti vòlè! Oh, gen la. Sa gen menm tout bagay cheri chi. Oh, ah, bon, ou konnen w se bon kliyan. Ou konnen w se bon kliyan, tankou lè m gen ti dosye yo, moun ka met cho pou mwen, tankou ti dosye tè yo, moun ka met cho pou mwen, yo menm yo ye. Donk, ou voye m fè yon dosye pou ou. Alèz, alèz, sa gen menm jwenn manzè. Paske yo, m p ap vin bay okenn moun itilize m kòmsi m pa vin kontwòl, m pa gen kontwòl moun nan, èske m chi. E mwen menm manzè fin itilize m epi m tou pa gen kontwòl li nan fant ankò. Bon, se papa, sa gen menm avoka, ou pa gen kontwòl manzè. Monchè, pawòl pa pou ou. Ah, kòman pawòl pa pou mwen? Bon, e mwen k voye w fè yon bagay mwen kounya la, w ap vin talk shit, w ap vin di m pawòl pa pou mwen. M pa konprann level w ap pase avoka menm. Non, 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 e pa level k ap pase non. E pa di m ap di w. Sa k gen menm, pale avè m, pale a frè w. Lè m parèt, Yeah. Pandan m parèt. Ou wè manzè. M gentan wè w wè manzè. E pa li m wè, sa w gen w cho konsa? M tande yon grenn sèl. M pa konn si se grenn sèl ou swa grenn sèl. M pa sonje sa l te di m nan. Epi parèt m parèt, epi li voye m anlè. Foup! Kòman l voye w anlè a menn? Bon e ou menm ki avoka nan fant lan epi kòmsi l ap voye w anlè. Bon e paske kòmsi manzè pa janm vle di m anyen. Lè m mande, lè m mande manzè kòmsi, yo, sa k gen menm? Kote Madji? Èske w wè m? Manzè tchuip sou mwen. Epi mwen m pase a level siprèm mwen m di m pral voye w. Epi kounya la pou w ap vin di m manzè voye w anlè tou. Monchè, gade, Bon, se tande avoka menm. M p ap tande w, m p ap tande w avoka, m p ap tande w menm. M p ap tande w menm mwen. Gad level misye, tout espwa m e sou ou l ye. Sa k gen menm, m ap plede chache track san m pa ka jwenn li menm. Kareman manzè fin itilize m epi l pase tchwè sou mwen. Epi kòmsi pou menm w ap vin zòzò. Gad level avoka, poze tande frè, gad level misye. Men, pa fòt mwen non. Sa vle di ou pa gen kontwòl, ou pa gen kontwòl manzè vre. Non, m pa gen kontwòl li. Sa vle di menm yon manda ou pa frape yo. Oh! E konnen ou pa konnen sa m sot fè anlè a la wi. Ah, ou pa fè anyen mwen, ou pa fucking fè anyen G. Ay di, yo, m al lòt bò ay, m al lòt bò ay, yo pa vle ban m kontwòl manzè, epi ou menm tou yo pa ba w kontwòl li. Poze w, poze w, poze w sa w gen la. Avoka zòzò, mwen. Wè, wè, e pa nan dwa m non, sa pa nan dwa m. Sa pa nan dwa m pou m ta bay grande sè a presyon. Sa pa nan dwa m non. M voye l anlè. M vin a 10 bakòp lapolis. Ay di kote w antre a bakòp lapolis sa yo, e pa nan koridò a? Wi. Wè level w ap pase m. Fil endyèn. Wè flavor w ap pase m nan menn. Wè kòmsi w vin lakay mwen pou vin trip sou mwen. Èske MG, m ba w jere yon bagay enpòtan mwen, pandan m ap chache yon tracks m pa ka wè l nan fant lan. Epi ou menm w ap trip sou mwen, w vin a 10 bakòp lapolis. Monchè m fè efò m te, m fè efò m te ka fè a pou m te ka jwenn kontwòl li, m pa jwenn kontwòl li. Sa vle di w pa jwenn kontwòl manzè. M pa jwenn kontwòl li. Ou mèt bat zèl ou avoka. Mèt lage pye w. Wi, pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm. M ap tann ou, m ap tann yon lòt dosye ankò. Mèt lage pye w frè. Wè li, sa vle di m fè tout sa k depann de mwen kòmsi pou m te ka jwenn manzè. Èske w wè? Manzè tchuip sou mwen, manzè fin itilize m, li lage pye l, li bat zèl li. M ap chache l nan tout lari, m pa ka jwenn li. M al lakay li, m pa ka jwenn li frè. Sa k gen menm? Bon real talk m ye. Sa vle di yo, sa manzè ap fè m nan e mwen k ta sipoze ap fè manzè l. Kòmsi annik fin graje epi bat zèl mwen lage. Kounya la e mwen menm k ap chache manzè. Yo may pou m chache manzè. Kòm manzè ret nan limit li m tou pran limit mwen tou frè. Èske w wè m G?